Ase, papi, ase. Wi, papi. Oh, se Mati Chachou, karantèn nan. Agárralo, papi. Oh, migo, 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 migo! Ey, nou talè, talè, apye li, apye li, ey. Yes, yes. Tou lè de kou n bal. Wè, wè, e sa k ap fèt, sa k ap fèt menm? Bon, ou konnen, m poze m la ansanm ak ti Chachou m la nan karantèn, m konnen moman sa yo, jan bagay yo ye a, se konsa pou nou pran yo. Chè. Pa gen lechwa. Monchè, ou wè avèk bagay karantèn sa menm. Nèg oblije lage nan mwen manje pè a dlo si. Paske otèl fèmen, tout travay fèmen. Kounye a menm, m t al rankontre ansanm avèk yon patnè m la, pou m te ka achte ti sa pou Chachou, epi l fè m santi èske gouvènman pa bay otorizasyon pou yo lage yon ti kòb pou moun? Bon, pa gen moun ki konnen. Non, pa gen moun. Paske tout bagay fèmen. Wè, wè, tout bagay fèmen. On a blan kwa misye ap byen mize la. Oh, oblije, oh. Gad ti Chachou, mesye. Se vin jwenn, on bagay, on bagay. Ah, ou fou tou. Ou ta bay papa, ou bay. Papi? Yes. Yeah. Sa vle di ke konsa, brother. Sa vle di, e tout moun, se pa mwen menm ansanm avè w sèlman ki nan chomaj la. Wè, wè. E tout moun. Wè, wè. Alò, nou pa konn kisa nou pral fè. Tou senpleman, leve maten, se pen, dlo sikre. Midi, pen, dlo sikre. Aprè midi, pen, dlo sikre. Men san rann kont, gen kèk moun bagay yo antre an pou yo. Wè, wè. Paske, gen moun k ap byen pase epi tou nou menm, nou ap soufri. N ap soufri. Wè, wè. Men se konsa lavi a ye. Wè, wè. Ye, ye, mesye, sa k pase, sa k pase, sa k pase? Bèl, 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 bòs. Bèl, bèl. Yeah, yeah, yeah. Men, men, men. Yes! E toujou konsa li ye wi. Yeah! Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Avèk bèl, man. E tande m tande nèg nan karantèn, yo pa gen anyen pou yo manje, pa mwen menm, brother. Oh, misye ap byen pase la. Oh, bon, m di w, m ba nou, men sa n ap pale la, gen yon pakèt nèg k ap byen pase. Rete m, yo, m sot byen pase la, mesye. Byen pase, ti mesye. Men kòman, eksplike nou. Men kòman? Tande, m sot manje 17 grenn fig la. 17 grenn fig. Mwen bwè yon polèt. Oh, bon, m di nou, mesye, m bwè yon polèt. W ap tande? Apre sa, mesye, lè m antre nan ben nan. Poko, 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 poko. Konbyen grenn fig? 17 grenn fig. Yon polèt. Kòman 17 la? Eksplike nou. M manje 17 grenn fig, yon polèt. Paske lè w fin manje yon gwo polèt, polèt bèf. Lè w fin manje yon grenn fig, po a konn divize an 2, 3, 4 mòso. Wè, wè, wè. Kounye a, m ta renmen w eksplike. Èske se 17 bon grenn fig la? 17 bon grenn fig la, m fin manje l, m antre nan ben nan, mesye. Apre sa, m pran yon polèt, m antre nan ben nan. E pa de bagay m pa lage nan ben nan, nan douch la. M antre nan douch la, m lage yon pil bagay nan douch la. Talè, lè w lage tout bagay sa yo, ak ki dlo w flush li? Oh, e bouch ou k ap fè dlo a? Kèt, gad on pawòl mesye.